Aswè a, nou ap fè yon ti pale nan liv Jozye a. Donk, Jozye, se te siksesè de Moyiz. Donk, Jozye pa t rele Jozye okòmansman, men Jozye te gen yon non. Jozye te rele Ose. Donk, men apre ke Moyiz fin voye 12 mesye, pami 12 moun sa yo, Jozye te nan mitan yo, e se Jozye ki te chèf de fil 12 sa yo ki ta pral espyone tèritwa Kanaran. Lòske nèg yo retounen, epi Moyiz pral chanje non Jozye ki te rele Ose, oparavan, li pral rele l Jozye. Donk, alò se Ose Jozye te rele, epi Moyiz pral rele li Jozye. Donk, Jozye a gen yon siyifikasyon ki pwòp a li menm. Donk, n ap jwenn sa nan Nonb chapit 13, vèsè 16. Se nan vèsè sa w ap jwenn kote ke Moyiz te chanje non Ose an Jozye. Donk, mè byeneme nan Leseyè, Jozye a gen yon siyifikasyon ki pwòp a li menm, ki vle di Letènèl sove ou salut de l'Éternel. Donk, Jozye, an en mo, te vle di Letènèl sove ou salut de l'Éternel. Donk, vwala poukwa, mè byeneme, m wè sa s on kriz li ye. E sa s on gran kriz li ye pou yon lidè pral mouri, pou yon lidè ap mouri, ki nan tèt yon asanble, pou l pa gen yon moun ki kapab pran larelèv. E sa s on kriz ke li ye. E lòske Moyiz santi depa l prè, epi Moyiz pral fè eksperyans avèk Jozye. Epi zye Moyiz pral louvri sou Jozye pou l chanje non Ose pou l rele l Jozye, ki pral sinifi Letènèl sove. Sa vle di kèlkepa, se Moyiz, se Jozye ki pral sove pèp la. Moyiz se liberatè a. Moyiz fè anpil pakou. Men batay definitif la, li pa depann de Moyiz, li depann de Jozye. E vwala poukwa, mè byeneme, m ap di sa chak lidè k ap tande m, chak pastè nan ministè yo, se sèl yo menm sèlman ki kòk chante. Yo pa gen larelèv, yo pa gen yon moun kou yo tonbe la, ki ap vin pran mikwo a, k ap pran kòd nan mennen pèp la, ki pa fòme okenn nèg. Nèg sa yo pa itil anyen e travay yo ap pase a lenfinitif paske yo pa prepare de lidè. Yo gen mikwo a pandan 10 an. Yo di yo gen ministè pandan 10 an, 17 an. Men kot larelèv la? Kote moun yo fòme a? Kote moun yo prepare? Si lanmò met do yo atè, ki pou vin pran mikwo a, pran larelèv. E vwala poukwa, mè byeneme, w ap wè aprè depa anpil pastè, legliz la fann, li divize. E li pa ka pa fann, li pa ka pa divize. Paske pandan pastè a te an vi, antanke nèg ki te an tèt ministè a, li pa t anvizaje, li pa t janm anvizaje yon moun ki te kapab vin aprè l, ki ta pou pran larelèv. E gen anpil nèg m konn ministè yo, si jodi a nèg sa yo tonbe, yo mouri, elas, travay yo ap pase an ven. Vwala poukwa, mesye, kale je nou. Kale je nou. E gen anpil nèg ki travay, se vre. Lè w ap swiv tras nèg yo, wè nèg yo te byen travay. Men, nan lanmò yo, legliz la pral fann, li pral divize pak an pak. Rezon, se paske lidè a pa t janm gen yon zye fikse. Li panse l te la etènèl. Moyiz santi l pral mouri. Moyiz chwazi Ose. E l chanje non misye, li rele misye Jozye, ki vle di Letènèl sove.